Nou dwe konprann ke batay pou transfòmasyon an, ke batay pou transparans lan pa kont okenn moun, men se kont move pratik k ap fèt nan peyi a. Se pa yon chirepit politik, men se yon refòm moral. Se pa yon kesyon enterè pèsonèl, men se pou avni kolektif la. Nan lespri sa a, MNT Fanm dwe pozisyone tèt li kòm yon espas dyalòg, siveyans, pwopozisyon, men tou kòm yon vwa responsab ki pa ezite leve kanpe chak fwa prensip yo menase. Jodi a, n ap limen yon flanm dife nan Kap Ayisyen. Yon flanm k ap travèse katye yo, seksyon kominal yo, depatman yo, pou rive nan tout kwen peyi a. Yon flanm ki pote limyè verite, chalè jistis ak fòs angajman. Kòm kòdonatè MNT ki se Mouvman Nasyonal pou la Transparans komin Kap Ayisyen, kòm sitwayen, kòm lidè angaje, n ap sèmante devan listwa, devan jenerasyon k ap vini yo, pou n pa janm trayi misyon sa a. Viv Ayiti! Viv MNT Fanm! Viv la demokrasi!